Sa w fè a, w ap Sa w fè a, monchè? A monchè, fè a, ou mèt vini fè a, a. Ou mèt vini, ou mèt desann fè a. Majistra, majistra voye w dèyè m, ou pa jwenn mwen. E pa majistra voye m dèyè w, ou mèt vini. A di majistra m mouton pyè kòk ou pa jwenn mwen. A ou mèt vini, a. Wi, nou bezwen al mete m nan prizon. A ou mèt vini fè a, on pawòl m ap di w. On pawòl ou di? Wi, on pawòl m ap di w. Ou si? A wi. M gen bagay sou mwen wi. A. Kanpe ok gason mwen. M gen bagay sou mwen. Ou mèt desann. Ok gason mwen m ap vini. Fè atansyon pa kole non. A ou mèt poze fè a o. Bon mesye, m reyini nou la, se pou nou al ede m jere yon misyon. Nou sonje ti dam nou wè m te kwaze ansanm avè l lè m t ap mande pou pè a? Wi. Bon ti dam sa depi avè m wè l, ti dam nan ret nan lespri m sèl. Bon m pa bay lechwa mesye, m pral koze a ti dam nan. Nou menm n ap akonpanye m wi, nou pral ban m sekirite. Paske nou konnen wout la pa bon, peyi a pa bon. Ti zòn nan la pyèje, chaje avèk ti zenglendo. Ou konnen mwen menm, nenpòt kote m ye m toujou sou fè karate mwen. Oh, Ay! Poukisa Sa pa bay mwen tonbe wi. Bon bagay ou. Kòman w ye menm gason mwen? Ah, m anfòm wi pè a. Men ou ta sanble malen wi pè a. Monchè frè m, mwen m konnen se majistra k voye w nan mouda m. E pa majistra. An twazyèm wi m pran la, an twazyèm. M wè sa, m wè sa. An ban m pale avè w. Ah wè yo fè m kouri. Yo pati dèyè mwen. Katouch a la men m gripe on pye mango. An twazyèm pozisyon yo pa wè m. Mwen menm pa nan rans. E sa m konnen. Mwen la majistra. Yo lejè. A pye m fout bon. Ou pa lè m desann nan la m fon kalpate sou ou. Wi, ou make a son dam wi. M toujou fè jidoka. Ann pale, sa pou fè m menm. Monchè pè a, avan tou fò m mande w eskiz. M pa t sipoze vin arete w bagay sa yo. Ane majistra, on vye majistra nan zòn nan toujou bezwen arete moun. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Kounya la. M padone w, m padone w. Ah, m konnen w ap padone m. Menm labib di, il faut pas, il faut, il faut, il faut pardonner. Paske yo pa konprann sa y ap fè a, yo pa konprann. Yo pa konprann. Wi. Ah men, men sa m t ap di w. Konnen m gon pwoblèm la, men m vin kote w pou w ka ede m. Bon, ou konnen mwen menm m gen ti manni, ti mwayen, m ka ede w. Men m di m kisa, kijan de ede m ka ede w la? Ah, on kòb m bezwen la pou m al jere yon bagay ijan la. Kòb ou di wi? Wi. Ayya, kisa w pral regle la menm gason m? E timoun ou ye? On bagay m pral regle, pa yon ti bagay. Alò e fanm li pral bay kòb? Ah, e pa fanm. Fanm nan la tou men. E pa fanm. Non. An men m pa gen pwoblèm avè w, m ka, ou konnen m pa janm mache san bagay, ou ap ri. M pa janm mache san kòb non. M ap ri sa w sot fè a. Sa w sot fè a m ap ri la. Ay! M pa konn kilè m derape an katriyèm la non. An men gason m, ou mèt, bon ok, ou mèt kenbe sa. Sa e vèt. Ou mèt kenbe sa. Wi, e ak sa yo m sèvi. Ou konprann? Ou gen moun lòt bò, y ap voye pou ou. Ay! Men, si e majistra ki te voye w la, m pa t ap desann pye kòk la. M wè sa, m wè sa. Ay! Gad, ou p ap ka voute l non, e sèl mwen wi. Gèlè e sèl ou k ka voute l vre wi. M lage yo paske w konnen manch ap pit, m pa vle majistra. Ah, ou nan mawon. Wi, wi, wi. Pa di si w wè m. M pa di bagay sa. Ok gason mwen. Ok. Epi li fè m rate yon kout chiflè. Men manman, m konprann lage. Dat, dat. Bon ki enpòt manman w sa w al di la? Si manman w te enpòtan, e pa li ki t ap nan kay la, kòman fè talè w sot di m ou grangou? E li pa t ap gentan bouyi yon vye grenn diri ou yon vye grenn bannann ba ou la? W ap di m e manman w. Si manman w lan te enpòtan, e pa anba pye w l al t ap ye? Mwen m pa konnen m gen manman, kòman w fè konnen w gen manman? M pa konn sa k pran misye jodi a la non mwen menm. Bon, kòm nou pa konn prensip lari a mesye, bon, wi mwen an, m p ap ka al apye non. M pran vye vye velo m nan la, m ap nan mitan, n ap sou kote m. Nou pral nan bouda matmwazèl la. Vle pa vle fò m bon sou li. Ti pès la m ye, fò m bon sou li. Men fò mache ak kòb ou ka pa konnen yo sèvi ak kòb. Non m konn sa, e de ti pantan yo ye. Depi yo tande kòb, tout kè yo ap ouvè. Bon papa m gen kòb. Oh, m gen kòb. Nou konnen nou pa manke sa. Bon mesye, nou mèt al repoze n, lè fini m ap rele nou n al nan misyon an. kenbe, pa gen pwoblèm. Mesye, kenbe sa nan men yo fò, mesye. Oh. Kenbe yo fò. N ap mache, m se. Konpè, konpè! Oh! Konpè! Gade konpè mwen! Kòman w ye konpè? Kòman sa va? Ebyen, ou konnen, sa va frape, sa va fè byen. Ya, nous sommes très, très kisa ankò? Monchè, nou sa m kontan, nou sa, nou sa, nou sa, nou wè ke nou vous êtes content. Eh, men konpè o! Tankou ou menm menm. Sa w fè nan peyi moun yo? Monchè konpè, pawòl pa pou ou. Pawòl pa pou ou, men se ba ou m vin ba ou, konpè. Men konpè, ou konnen m, ou konnen vye kay la, vye mezon isit, n'a pas de chaise. Il n'a pas de chaise. Atè, atè ou fou. Men konpè, ou konnen de, si se de pye, ou te dwe rete debou. Ou konprann? Nous ne n'avons pas de la problème, konpè. Ou konprann? Ok. Pa de pwoblèm. Konpè, monchè, konpè, sa w konnen twouve m la. M pa ko konnen, ou k ap di mwen, konpè. Monchè, konpè, ou pa mande m pawòl. Se mwen k ap di w. Ok. Ou te rekonèt Chelsea, pa vre? Ti fou la. Monchè konpè, mwen tonbe nan radòt. Ki bagay ti kabrit mwen konpè, ti kabrit mwen nan. Ah! Ou konnen, gen lontan m pa wè nan peyi a. A di pa menm, m sonje se ti fou la. Non konpè, ti kabrit la konpè. M konfonn non yo. Wi, wi. Enben wi, e ton peti brebi. Wi konpè. Ton peti bebi. Kounya konpè ou pa mande m pawòl, se mwen k ap di w. Ok. Monchè kote m mare Chelsea, lè m vini, mwen pa jwenn Chelsea. Genlè w te pran an fòm maten. Wi, konpè, ann kite manti konpè. Monchè lè m vini m pa jwenn Chelsea. Men sa k pase? Yo vòlè Chelsea. Kounya konpè, lè m poulòp, poulòpon. Wi, poulòpon. Vèb poulòp. Vèb poulòp. Lè m poulòpon kot majistra. Majistra ap ede m chache Chelsea. E ti majistra anba? Wi, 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 ti bab. Sa plen bagay fèy bwa nan figi l. Sa fò te konnen. Kounya la lè m tounen m pote Chelsea moutre l. Majistra ranse avè m. Majistra fon demake sou mwen, oh l konnen se yon moun, tandiske se yon kabrit konpè. Kounya lè majistra fon derapaj sou mwen konpè, m pran wòch. Depi lontan m konnen w fè jidoka. Wi, w fè jidoka. M konn sa w ap fè kalpate sou yo. Kounya misye chavire nou. E ti moun li yo k sove l, m t ap touye l. Pandan w ap di sa konpè, pandan w pale de majistra sa. Vye majistra sa m wè anba, ki plen fèy bwa, fèy raje nan figi l la. Wi konpè. Li frekan, li soumoun, li nan kòlèt, l avèk de ti bègwè nan men l. Monchè konpè. Ou wè nèg sa nan zòn nan? Si yo pa chache yon kote yo fè l chita, l ap pran bouk la nan men nou. Monchè m pa kache nou konpè. L ap pran bouk la nan men. Depi avan se kouri. Yo pa kite m sans ou. Y ap fè m moute pye mango, y ap fè m moute pye zaboka. Ou pa tande? Se kouri y ap fè m kouri epi men longè. Anben kounya la. Kòman yo di sa yo konpè sa k fè plop plop plop. Wouzi, wouzi. Men longè bagay yo. Yo gen bagay sa yo tou? Li mete timoun li yo devan. Men ti pa m nan. Men ti pa m, w ap mete pè. W ap mete pè. Men ti pa m. Wi konpè. Monchè konpè ban m yon konsèy. Anben kounya la, nan ka sa, sa w konte fè menm? Mesye, e pa depi avanyè m pa wè Jisèt, depi lè m mande l kòb la li mawon. Bonswa Eva. Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen. Ou kwè w anfòm vre Jisèt? Mwen anfòm wi Eva, kòman, poukisa kesyon sa? Kote kòb m te mande w la? Bon, e si m poko genyen l, sa w vle m fè? Bon, ou prese, sa w pral fè lakay ou? Monchè konpè, ou konnen nou leve nan bouk la ansanm. Depi lontan, ansanm nou leve. Si pou fò n ta mouri ansanm, konpè. Exactly, ti gason mwen, exactement. Ou non pap kite m konsa mwen. Ti ap byen pale, ti ap byen pale la. Majistra gen pwojè pou l mete m nan gadavi. Jouk ou menm tou nan gadavi. De menm touye m menm. Oh, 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 enben, e, koko ye. Se ala ale m sispèk menm pou fanm majistra ka touye m. Ah, bagay yo anpil. M pap kite, gade, de men se ti fanm ki vin nan kontwa, gade m ap. A pa m di w, lè bagay son anpil, konpè. Lè bagay son anpil. Ah, majistra dè touye w, li dè mete w nan gadavi. Fò ede m mouton konplo an hodo majistra. Anben konpè mwen, m pa ka kite w nan dlo non. M pa ka kite w nan dlo. Ou fwa l deyò. Finalman nou ta pran majistra, n ap koke l. Yon pye zabolbèk. Konpè, sèl sa majistra pa konnen, depi lontan n zanmi. Wi konpè, wi konpè. Nou te ansanm nan akademi an, nou fè menm kalpatè. Nou fè menm kalpatè. Nou fè menm do yo. Wi. Anben kounye a la, n ap mare yon konplo sou do majistra. Ayayay. N ap bat pou n kenbe majistra. Lè l ap panse se sèl avè w l annafè, anben l ap annafè avè m tou. Bon m di w konpè, l ap annafè avè m. Avan yè konpè wè de pye m genyen, se de m prete ankò met sou li fè twa wi. Fè twa pye. Fè, lè pou de sa, m prete de met sou li ankò fè twa. Ou te gen de deja, ou prete de ankò fè twa. Fè twa konpè. Men konpè, jan m ap gade a la tou, adisyon an pa fin bon non. Alò, m pa konn si se nan kouri dèyè w ou vin pèdi bon nanm ou. Men adisyon an pa fin bon. Ou pa t ka gen de pye deja, ou al prete de met sou de sa w te gen an pou l fè twa. Men m pa konprann, konpè. Antouka, konpè, n ap mare yon konplo. N ap mare yon konplo, konpè. E fò n pran majistra. Wi. E fò n pran majistra. Kounye a m ap ajoute kat pye sou pye ankò. Sa ap fè konbyen pye? Si w te gen de, ou al prete de, ou met de sou li, de sou de. Ou di l bay twa. Kounye a si w bezwen fè l fè sèt la, konpè, ou pa konn konbyen w ap met sou li, non. Si l bezwen fè sèt, m ap mete de sou li ankò, konpè. Ou konprann? W ap met de sou twa, ou fè l fè sèt. Sou twa, fè sèt pye. Men konpè o, gade ban m ba w chita. Non konpè, m p ap twò rete, m p ap twò rete, ou konn bagay. Ah, ou prale? E nan mawon m ye la. Enben konpè. M pa vle majistra tande vwa m. Kòm? Li pa fin twò bagay avè w, li konnen w pa nan kont avè l. Men pa pale. Men kounye a la l pral an afè avè m tou. Paske imedyatman qu'il est avec, qu'il est dans le problème avec toi, c'est avec moi aussi qu'elle est dans le problème. Ou konprann? Konpè, ban mwen l an kreyòl pito, sa m pa konn sa. Nou konnen yo pa t fè sa nan silabè a menm, se nan matematik yo te moutre m fransè yo. Konpè! Ban m sa an kreyòl. Sa vle di, si l nan kont avè w, Wi. A di pou èl la, se pou li. Si l nan kont avè w, enben l nan kont avè m tou. Ou konprann? Ok, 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 ok. Sa se le participe présent du verbe employé. Ki vèb pase? Di vèb anplwaye akonpanye. Se konsa yo konjige vèb sa yo. Ok, konpè. Sa vle di ou konnen mwen lè w te ale ou te kite lekòl la, mwen m te rete, sa e dènye ti bagay yo te ban mwen. Se pou w vèb anplwaye. M pa t fè manman klas, gen lè w te fè papa klas. Papa klas, egzakteman. Ok, konpè. Enben konpè, kòm nou tou prale. Se kòm nou di. N ap pran kote. Konpè. Pa pale non. N ap rive sou majistra an bèt. Pa pale fò. Ok, konpè. Antouka, m gen ti ouzin sa la, n ap chache yon lòt. Pa gen pwoblèm. N ap chache yon lòt. N ap jwenn yon lòt, konpè. Pa gen pwoblèm, konpè. Bravo, konpè. Ok, konpè, n ap pale. N ap pale, konpè. M te kontan wè w wi. Mwen, ta sanble si m pa ba w kòb sa, relasyon sa ap kraze. Oh, mèsi cheri. Kounye a m te ka cheri w, m pa t gen kòb. Mèsi cheri. Kounye a m santi m gwo gason nan men m. Men, relasyon sa menm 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 nan, e lajan k kenbe l oubyen? M pa di sa non cheri, men ou konnen nan relasyon fò gen kòb. Men, jan w ap mande m kòb sa la, e kòmsi yon bagay ou bezwen fè, ou gen kèk nèg ou pral okipe w. Non cheri, ou konnen e sèl ou m gen. Vin pase may sou mwen non. Ebyen oke cheri, m ale wi, n ap wè pita. Ou gentan ale? A wi, m gen yon bagay mwen pral fè. Ebyen oke. Oh! Madam Katou, apa m pa janm wè w menm? Hein? Ou konnen, nou la, nou poze. E ou menm? Tèt chaje, m wè w ap fè bèl devan labèl. Ou bèl wi! Bon, avan yè, mwen kwaze la avèk 3 mesye k ap mande pou ou, zam alamen, manchèt nan men yo, y ap mande m pou ou wi. 3 mesye yo di wi? Ou an afè avè yo? Mesye yo di. Sa w gen lè w pran tan an? Non, m pa an afè avè yo non. Mwen, m pa konn an afè a moun mwen menm. Paske w konnen mwen menm, e grandon zòn nan. Depi w wè yo gen zam nan men yo di. Wi. Woy fout. Dè lajan yo ye nan men m. Ou konnen se mwen k ap jere yo nan bouk la fi mwen. Depi yo bezwen yon monnen, afè ti bagay farin pitimi, farin mayi, farin manyòk. M konn jere yo. Ou kwè e pa fè yo vòlè oubyen dwe w dwe yo? Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Yon enfòmasyon m ap mande w silvouplè. Ki jan de enfòmasyon? E, pè ou konn pi dezòd nan konton. Sa k plis renmen konn pale a. Pè pi jèn jan nan konton an. Ou pa gen kontwòl misye nan zòn nan paske m gen bezwen misye wi. M fèk gen kontwòl li la wi, men kilè li nan dlo al pral. Paske Nan dlo a? Bon li met tèt li bò kou pou al bò mango. Ah ok mèsi, mèsi, mèsi. N ap ale. M pa gen telefòn sou mwen la non. Fò m t al nan misyon wi. Kòdèk pa bon. Mesye, gade jan m sot wè ti pitit la la. Fò m al nan bouda l. Oh, demwazèl, apa w ap jwe a karyè ditan mwen? M pa nan bagay sa, ou konnen m pa vòlè, ou konprann? Non. Si pou bò isi a, m pa nan zak malonèt, ou konprann? M pa nan bagay sa yo, ou konprann mwen, fi mwen. Ok. E dè kòb vòlè yo ye, dè kòb visye yo ye, dè kòb. Sa w ap siveye a? Bon, sa k fè m ap siveye konsa? Ey, gon seri de moun nan zòn nan depi yo tande vwa m bò isi a, yo toujou konnen m gen kòb, mwen gen manje, vin mande mwen pou m al ba yo. Bon, mezanmi, e la nou tout fèt. M leve nan kanton an la. Se yo k pou ta ban mwen, bon, se mwen y ap mande, sa k ban m pwoblèm. E sa k fè m ap siveye konsa. Pou m ka gentan wete kò mwen, pase bon granmoun nan depi l wè mwen, li pral anbete mwen pou m ba l ti farin manyòk, ou konprann? Men, ey, ann pale yon pawòl serye, menm ke nou preson, nou preson, vèb pase, vèb prese, wi, vèb prese. Ann pale yon pawòl, e repons lan menm, madam, e repons lan? M p ap ka ba w repons lan paske m prese pou tounen. O la la, Mandela! Ou te ka ban m repons lan, cheri, ou te ka ban m repons lan. M prese, mesye. Katou mwen, poukisa w pa vle ban m yon repons il fo, hein? An se konsa w fè l, se konsa w fè l Katou. Anben m ap tann ou, w ap ban m repons kanmenm, tande. Ok fi mwen. Ay, men jou l ban m repons. Kevens! Wilkinson! Lèdi! Vini n al fè bagay, vin al velo a mwen. Ay! Sa nan misyon sa w la, fèt toujou la. An pa tan, la gen way pou yo gen. Ban m velo, ah, ok. Nou anfòm mesye, nou anfòm? Wi. Ranje kò, ranje kò, ban m met boukan nan nan wout la. Woy, sa lou! Sa lou! Ay! Fout! Sa! Ah, dam nou, nou fout pa ba lage maten nou. Se pa sa, ou pa bezwen ale fout sou nou. Ah, men nou, nou pa ba lage maten nou. Nou pa ka oto nou. Sa m fout. Kote vant li menm, kote vant. M ap sou kote m, m ap sou kote m. Ou menm pase la. Mwen, m ap nan mitan, sa m foule, wi. Non, nou menm, nou pa sansib pou moun menm, non. Nan, nou pral nan mouda. Sa m ap ka moute. Mwen pou sèl moute, papa, w a kontinye. Ah, men nou pa ka moute bouda m tou. Ey, koute kaka, ey, se de majistra wi l pale la. De majistra l pale. Kouwè sa yo nan mouda m, e lè yo t al nan mouda m anba mango a, m te moute mango a. Li wè, yo te wè l. Ayy! Bon, m p ap rete non paske pou yo pa kontre avè m. M ta fè anwo, bon, m fè la pito. Pase si m fè anba, yo ka kontre avè m pase se nan wout anba majistra rete. Ban m fè anwo. Epi l manke kenbe m. Mesye, leve! Leve a gen may jwe, mesye! Veye wi mesye, veye wi. Demwazèl Malo. Talè, talè, talè. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. An pasan, ou vrèman bèl wi. Mèsi, e ou menm tou. Bon, bon, ou sonje lòtrejou m te wè w la a t ap desann, m te mande w pou vè a.